N ap voye videyo sa a pou fè w konnen ke nou an prezans, nou an prezans yon gwo, yon gwo inondasyon e jou samdi sa a ki se 3 jen 2023. Lè n ap gade anba a, dlo a monte men wotè, nou menm se sou do kay la nou monte pou ke nou kapab sove lavi nou. E Fafann jiska prezan avèk Kenkenn, men yo nan yon ti kwen lòt bò a. Se men yo, se yon galon k nan men Fafann, yo nan moudon bwa, Kenkenn avè li, avèk Kouda lòt bò a, e di n ap di yo kenbe la, pa lage. E jan nou t ap di w la, Piwouk sou do kay la avè nou, men lòt moun sou do kay, men lòt moun ka madan Lèlè sou do kay. Se konsa sitiyasyon an ye la nan Danpis. Bon, se sa k ap pase. W ap gade lòt bò a la, nan dèyè pyebwa, se yon ti dam ki rele Dafka ki kenbe pyebwa devan anfas ka Lèlè a. Machin, sa se kay, ansyen ti kay Danpis la, ki prèske kouvri nèt ak dlo. Men anba bannann nan lòt bò a, prèske kouvri nèt ak dlo. Bagay ble w ap gade a, se machin mwen an, dlo pase pran. Nou pa gen anyen pou nou di ankò, donk, Bondye sove vi nou, men nou pa gen okenn nou pa gen plis pwoblèm ke sa, paske se vi ki enpòtan. N ap toujou kapab louwe l ankò. Enben oke, men moun yo k sou do kay la la, se yon dans li ye, y ap mande Bondye pou fè yo gras tou sa. E m kwè si yon moun pa t konn priye kounye a, w ap oblije priye. Donk, mwen menm, li deja fè m gras. Li deja fè m gras paske m sove vi mwen. Epi, li fè m ka ede tout moun yo. Li fè m ede tout moun yo monte. E se konsa, e konsa sa ye la. E nou kanpe la, n a enfòme w plis. Pren dra pran nan dlo a wi. Non, la ti sak machin nan la, lè dlo a desann pa ka gwòs. E lavaj pou fè la wi. Chanje lwil. On va wè si dlo ap desann. Li pa t vini. Ou wè l prèske antre. Yon sèl anvayi l fè wi. Mwen m wè lè ti kanal m te wè ti dlo pwomennen nan ti kanal la m desann. La li desann. Ou wè si m tande si m te anba lè sa m te sou kanal la.